Konbyen moun ki kite an? Te bezwen asire m èske mikwo m la. So, nou pral pale foutbòl. So, nou t ap tann kèlke moun monte pou nou te kapab pale foutbòl. Toudabò, nou pral kòmanse pale de stat match Ayiti vs Kanada. Mwen twouve, premyèman, se te yon bèl inisyativ lefèt ke federasyon ayisyèn nan te eseye chèche, byen ke nou konnen match amikal Ayiti resevwa sè dènye tan, se ekip e lòt ekip yo, dizon ke lòt peyi ki fè Ayiti òf pou Ayiti kapab jwe match amikal sa yo. E m p ap ba nou manti, se yon grandè kanmenm, paske si Ayiti pa t fè pwa sètansi nan foutbòl feminen an, m pa kwè ekip tankou Mawòk, Chili, kote Ayiti te jwe 2 match avè l, e kounya la se tou pa Kanada, kote Ayiti e jwe 2 match amikal avè yo, se vrèman a felisite. E pou medam yo ki te vrèman travay di pou yo kapab rive la. Donk se sa k fè jodi an, match amikal sa, se yon match ki trè enteresan. Se sa k fè nou jije ke li bon pou nou al pale de match sa an gwo e an laj. Nou gen pou nou pale de stat yo, pou nou fè analiz, pou nou pale de kèlke jwez espesyal ki te gen nan match sa, epi jwè ki te make pandan 2 seri sa. E anfen, n ap genyen pou n pale de coach Malou. Donk se sa, an gwo, n ap genyen pou n devlope nan live sa. So, si se pou la premyè fwa ou tonbe sou chanèl sa, n ap di w ke nou pale inikman de foutbòl ayisyen epi ekspatriye nou yo. Donk, toudabò, pou n kòmanse avèk match sa, se te yon match, jan anpil nou te konnen, se yon match ki te fini 3 buts à 1 an favè de ekip kanadyèn nan. Donk, se te yon match ki te ase ouvè. E m panse se te sa ke m te renmen pandan, bon, m pa pral pale pandan 2 seri match yo, paske Ayiti te jwe 2 match, premye match la ki te fini 4 a 1 an favè Kanada, epi dezyèm match la ki te fini 3 a 1, jan nou fèk sot anonse la. Men m kwè n ap baze espesifikman sou dezyèm match sa, paske 2 match sa yo prèske similè, prèske tout gòl Ayiti pran yo, yo prèske sanble. Donk se sa k fè ke n ap fè yon sèl pale de match sa ki sot jwe jodi an la, epi pou nou kapab fè yon ti rale mennen vini pou nou konnen nan ki nivo ekip nasyonal la ye. Donk, jan n te di an, se te yon match ki te fini 3 a 1 an favè ekip kanadyèn nan. Moun ki te make gòl sa yo, donk, trè rapidman, nou te genyen Vienne, ki se yon atakant ekip kanadyèn nan ki te make 2 gòl. Epi nou te genyen Hart ki te make grenn gòl sa pou ekip Kanada, ki te vin fè ke Kanada t ap mennen 3 a 0 depi nan 30èm minit de jeu. Epi nan fen peryòd la, gras avèk yon penalite Kettna Louis te pwovoke, Merchie Dumonde te pral make grenn gòl Ayiti a nan match sa. Men nòmalman, skò nou wè a vrèman li pa t reflete match lan ditou, ditou. Donk pou n kòmanse avèk kèlke statistik, nou kapab di ke Ayiti, Kanada te gen posesyon bal la 51 avèk 49 pousan. Donk sa kapab bay yon ide, se te yon match ki te vrèman, vrèman ouvè. Sètadi ke pa t vrèman gen yon ekip ki di ke ok, m te pran inisyativ pou m te fè jwèt la, epi lòt ekip la te vini, li te kanpe, li pa t ap jwe. Non, se pa t sa ditou. chout ki te gen nan gòl la, Kanada te fè 9 chout, epi kontrèman avèk sa n te ka panse, Ayiti fè 11 chout nan gòl. Donk, chout ki te vrèman, ki te kapab pote danje nan ekip advès la, Kanada te fè 5, epi Ayiti te fè 3. Donk, sa vle di ke Kanadyen yo te plis konkrè nan aksyon ke yo t ap mennen yo. Epi nou genyen pas, ekip kanadyèn nan ki fè 356 pas, epi Ayiti te fè 341 pas. La ankò, se te vrèman pa gen twòp diferans. Epi fot, ekip Kanada fè 9 fot, ekip Ayiti a fè 10, katon jòn, ekip kanadyèn nan pran katon jòn, ekip Ayiti a pa t pran ditou. Epi pa t gen katon wouj nan match sa. Kanada ki te òje 4 fwa, epi Ayiti li menm ki te nan yon pozisyon avanse 2 fwa, epi kònè nan match sa, Ayiti te jwenn 6 kònè kont 2 pou ekip kanadyèn nan. Donk, nou pote estatistik sa yo pou ou, se jis ke pou nou kapab fè w wè nan ki nivo match sa a te vrèman enteresan, malgre skò a se 3 a 1. Men si w te gade match sa a, ou t ap wè se yon match ki te vrèman, vrèman, vrèman ouvè. Wi, ekip kanadyèn nan, se te yon ekip ki te vrèman fò fizikman, teknikman. Nou kapab di pa genyen, nou pa ka konpare jwè kanadyen yo avèk jwè ayisyen yo, paske nou te gen yon laj diferans. Men si nou prale ankò di kote kolektif, m kwè se la ke ekip kanadyèn nan vrèman, vrèman li bat nou bò kou. Men sa ki te vrèman enteresan, se ke kòm dabitid, jwez nou yo te vrèman, vrèman konbativ, yo te vrèman kouri, yo te depanse anpil, anpil enèji ki vin fè ke match sa ki te yon match ki te vrèman enteresan. Donk, sa se estatistik ke nou ba ou. Kounye a nou pral eseye pale de analiz match la, de kisa m panse, de kisa m te wè de match sa. Pou mwen menm, mwen panse ke Ayiti fè yon bon kou. Ayiti vrèman, vrèman, li te soti yon trè bon match. Wè m di l soti yon trè bon match, ankò yon fwa, pa gade sou skò a, paske se yon match amikal, e m panse ke se sa. Anpil moun, m panse ke sou rezo sosyo kote nou pral wè, anpil moun prale nan sans opoze an, prale nan sans kritik la, pou di Ayiti pèdi 3 a 1, nou panse ke nou te ka fè mye, nou pa gen jwez, nou pa gen si, non. Se yon match amikal. Donk, se son de taktik m panse ke coach la ap mete an plas ki kapab fè a lavni pou ekip sa kapab fè mye lè l ap jwe avèk lòt ekip. Pa bliye, Kanada, si m pa twonpe m, se nan klasman FIFA, se uityèm oubyen setyèm nan klasman FIFA. Tandiske Ayiti pozisyone l nan 53èm plas. Donk, si n ap gade de eka, n ap wè vrèman, vrèman gen yon gran, gran, gran eka. Men, sa ke mwen te remake nan match sa a, se ke Ayiti, pandan toutolon de 2 seri sa yo, Ayiti pa te rete nan kan l pou di ke m ap defann kont Kanada, m konnen Kanada se yon pi gwo ekip pase m, foutbolistikman palan. Men sa pa sifi pou m di ke mwen pral rete nan kan m. Ayiti te jwe tèt pou tèt avèk Kanada, menm si ke yo pa kapab rivalize Kanada jan yo ta sipoze rivalize l, paske objektif la te klè, se te al pran Kanada nan, dizon ke nan kan pa l la, anpeche Kanada jwe, epi lè jis Kanada yo fè yon erè, nou menm pou nou kapab konkretize aksyon yo. Men malerezman, ekip Kanada sa se yon ekip ki vrèman, vrèman fò, ki te vrèman difisil pou Ayisyèn yo te kapab jwenn brèch sa, byen ke nan match la, kèlke fwa ke ekip kanadyèn nan, de jwez fè erè, men malerezman, maladwa de jwez nou yo fè nou rive pa konkretize aksyon sa yo. Talè nou fè yon ti tann. Kèlke moun ki anba live la, di nou kisa nou panse. Pa bliye, m ap tann kòmantè nou pou nou pale. Pale avèk nou pou nou di èske vrèman nou tande m byen, èske m ap byen dewoule nan live la. So, m anvi tande avi nou avan ke mwen kontinye. Ok. Mwen la, mwen la, Daniel, ou mande èske pa gen pyès moun la, m la. So, ou kapab pale avèk nou, di kisa ou te panse de match lan. Kapab menm poze kesyon, epi m panse ke se avèk anpil kontantman n ap la pou n reponn ou. Wi, mwen t ap di ke jan ekip ayisyèn nan te fè apwòch pandan match la ke m te vrèman renmen, paske yo pa t rete kache nan kan pa yo. Se te yon ekip ki te vle jwe tèt pou tèt avèk ekip kanadyèn nan. Ki te vrèman difisil paske ekip kanadyèn sa avèk une touche de balle kapab elimine 2 ou 3 jwez ayisyèn epi kapab pwojte nan kan Ayiti an vrèman vrèman rapid. Men m panse ke inisyativ sa a pou te fè jwez yo t al pran jwez Kanada yo nan kan pa yo a, se te vrèman byen paske kisa objektif la ye? Paske Kanada se top des top ekip mondyal ki genyen. Nou kapab site apre Lèzetazini, nou genyen nan moman la Espay, m kwè ki vrèman o top. Epi nou genyen Nòvèj, nou genyen Almay, nou genyen Japon. Apre sa, nou kapab mete Kanada nan ran gran ekip feminin mondyal ki genyen. Donk, lè Ayiti ap jwe jan de match sa yo, li pa ale nan yon kondisyon pou di ke m ap bare, mwen prale pou m pa pran pil gòl nan match sa yo. Kote w ap eseye prese ekip lan vrèman, vrèman wo, epi pou kapab rekipere boul sa pou di ou anvi skore. Se pa nenpòt ki ekip ki pèmèt yo fè sa. E m panse match sa ke yo jwe kont Kanada a la, menm si yo pèdi, depi yo kontinye konsa, vrèman, depi yo kontinye konsa nan lòt match yo gen pou yo jwe, pa egzanp, nan ekip nan CONCACAF la, an retire Etazini oubyen Kanada, Ayiti ap kapab bay peyi sa anpil pwoblèm, pou n site Meksik, Jamayik, lòt peyi tankou Honduras, tankou peyi sa yo, Chili, Ayiti te jwe avèk Chili, nou sonje ke Ayiti te bat premye match lan, epi dezyèm match lan, Ayiti te vrèman pèdi a la dènyè, non, nou p ap di a la dènyè minit, men mank de konsantrasyon, menm enèji yo te gen nan premye match la, se te pa t gen, epi Ayiti te pèdi dezyèm match la, men Ayiti, m kwè nan match Chili yo te fè 2 trè bòn seri, fas a Mawòk ankò, Ayiti te jwe yon sipèb match. Donk, se a felisite. Mwen panse jan de match sa yo, lefèt ke coach lan genyen yon bi byen presi pou ekip sa a. Ok. Lefèt ke coach lan vrèman, vrèman gen yon objektif byen presi pou ekip sa a, ki se vrèman al prese ekip yo vrèman wo, kapab vrèman bay anpil ekip nan zòn CONCACAF la pwoblèm. Èske Wi, kapab bay anpil ekip nan CONCACAF la pwoblèm. Pa bliye ekip ki vrèman tenò nan CONCACAF la, jan m sot di l lan, se Etazini, Kanada, Meksik epi Jamayik. Men la, si nou rive jan de pwogresyon sa yo ke n ap fè, nou di ke nou pa pè pyès ekip, E nou pa pè pyès ekip, nou prale vrèman, nou pral jwe tèt a tèt pou yo. M panse ke nan dezyèm mitan match Ayiti pèdi 3 a 1 fas a Kanada, se pratikman Kanada te pratikman inegzistan nan dezyèm mitan yo. Si nou wè posesyon boul lan konsa, si nou wè tout tir sa yo, si nou wè tout kònè sa yo ke Ayiti jwenn, se nan dezyèm mitan ke Ayiti vrèman te pouse pou te jwenn tout okazyon sa yo, e Kanada vrèman a chak boul ke yo jwenn, depi y ap sòti, yo rive nan mwatye tèren ayisyen, yo te vrèman gen difikilte pou yo te sòti. E m panse sa vrèman se a felisite, se a felisite paske lè nou pral jwenn lòt ekip ki vrèman fèb, nou p ap genyen pou n genyen kastèt pou n fè yon grenn gòl epi pou n ap di pou n pral nan bare jiskaske abit pral, paske nou toujou viv sitiyasyon sa yo, abit toujou ap fè n viktim, nou toujou ap plenyen, nou toujou di se nou pa gen chans. Men, ann pa bliye gen de nivo w ap jwe yon match, gen de nivo w kraze yon ekip, abit pa ka vin opoze avèk sa w te deja fè. Lòt fè nou gen pou n te wè ankò, nou gen pou n pale de jwez vrèman ki te vrèman make e de seri sa yo, ke se swa de manyè pozitiv ou negativ. E m panse ke gen kèlke jwez nan seleksyon nasyonal sa a ke n ta mande pou n revize kaye yo, pou n ta pa konnen èske nou menm, m ap mande èske jwez sa yo, èske yo menm merite plas yo nan seleksyon nasyonal sa a. Sa fè yon bon, bon, bon bout tan, pou n kòmanse pa Batcheba Louis, sa fè yon trè, trè, trè bon bout tan, nou pa twò santi Batcheba Louis vrèman reponn avèk ekip nasyonal sa a. Batcheba Louis, li vrèman an atak, ok, pafwa li make, men ou pa santi ke, oubyen tou èske nou kapab di Batcheba Louis vin tankou Roselor? Èske antrenè a pa mete l nan yon pozisyon ke li pa abitye jwe, li mete l nan yon pozisyon ke vrèman li pa kapab briye? Donk, pou n raple ke Batcheba nan klèb li, li pa jwe antanke yon atakan pwent, li plis jwe elye. Donk, lè l ap sòti, lè l ap dezone, vrèman li kapab bay lòt ekip pwoblèm. Men lè w mete ke Batcheba Louis nan pwent pou l kapab vrèman dekwoche, fè apèl yo, nou vrèman, nou pa santi Batcheba vrèman genyen kapasite sa yo. A chak fwa Dumornay jwenn yon boul ke li debòde, ou santi ke Batcheba pa mete l apt pou l kapab jwenn boul sa yo. Ki vin fè ke m panse ke nan de ka sa yo, kisa l ye? Èske se nan pozisyon ke li pa ye, oubyen tou èske se jwez lan k ap pèdi an pwisans? Men vrèman, m panse ke sa merite yon bon kesyonman pou m konnen e pou nou konnen èske sa pa ta bon pou nou chèche yon, bon, nou pa ka di ki vrèman ra tou, lè n ap site pou n ap di pou n al chèche lòt jwez. Donk, m panse ke si te genyen, nou t ap wè yo, se vrèman tris. Epi lòt jwez ankò ki te vrèman, vrèman, vrèman ki pa t twò reponn pandan de seri sa a, se Ketna Louis. Ketna Louis ke m jije ki ap pèdi an konfyans. Ketna Louis ki te trè bon teknikman e ki te vrèman solid nan defans lan, men kounye a nou wè se tout le contraire. Ketna Louis vrèman, m panse nan premye match lan, te gen anpil okazyon ki te sòti sou li. Epi nou santi jwez lan manke gen konfyans, jan li te konn ap sòti avèk bal yo, pas li yo, dedoubleman yo, nou pa twò jwenn yo nan de match sa. Epi nou kapab konprann tou, genyen de presyon paske jwez sa yo, menm Batcheba Louis kòm m sot site la, m pa pale an fonksyon de match Kanada. Se. Se toutolon de tout seri match amikal Ayiti te gen pou l te jwe depi ane dènyè jiska ane sa, nou te manke jwenn yon Batcheba Louis ki te briyant. Men pou Kettna Louis, pandan 2 match sa yo, nou santi menm fas match Chili a, nou santi se yon jwez ki manke gen konfyans, ki ap fè yon pakèt fot ki vrèman pa nesesè. E jan de pèkisyon ke Kettna Louis te konn ap fè e dedoubleman yo, donk nou pa jwenn sa yo ankò. Nou santi mank de konfyans bò kote jwez la. So, nou espere ke jwez sa yo, yo genyen nan klèb yo oubyen lè yo nan seleksyon nasyonal, kapab genyen moun ki pale avèk yo, ba yo konfyans, epi pou yo kapab retounen, paske se pou byen seleksyon nasyonal la, jwez sa yo ap ye. Ok. Kisa moun yo di nan live la la? Wi. Wi, Batcheba Louis se yon, ya, Batcheba Louis se yon, vrèman yon trè bòn jwez. E tout ane dènyè, li t ap make anpil gòl nan klèb li. Men, a chak fwa ke li rive nan seleksyon nasyonal, nou pa twò santi e jwez lan vrèman aktiv, nou manke santi pwisans li. Menm jodi ankò, m panse ke li te sipoze make, te sipoze make apre yon dedoubleman de Melchie Dumornay, vrèman bal boul la fas a gadyen, epi Batcheba Louis voye boul la anlè. Donk nou wè se yon jwez, a chak fwa li nan seleksyon nasyonal la, li manke konfyans. E m espere ke sa kapab rezoud trè, trè, trè rapidman. E, bon, m panse gen anpil jwez ke m ta sipoze pale ki pa t vrèman twò reponn pandan match sa. E men nan lòt bò, m jije ke l pa twò nesesè paske se yon match vrèman ki te a wo nivo e jwez yo vrèman pa t twò reponn. Oh, sorry. Ya, jwez yo pa t twò, twò, twò reponn paske se te yon match entansite, se te yon match fizik, teknik, e seleksyon kanadyèn sa, se pa nenpòt ki seleksyon ke li ye. Ok? Donk, m panse jan de match sa yo ap fè nou du byen, fèt ke n ap jwe yo, n ap jwe, n ap jwe yo, n ap gen plis konfyans nan tèt nou, epi nou kapab, nan konpetisyon, n ap kapab fè mye. Donk, n ap salye Daniel. Ya. Epi, bon, san sipriz, panse ke jwez vrèman, vrèman, vrèman ki te make seri sa, m te kapab di w dans les deux camps, m p ap menm pale de ekip nasyonal la sèlman, m ap pale dans les deux camps. Donk, se jwez nou an, top mondyal la, Melchie Dumornay, donk, toujou reponn nan gran, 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 gran randevou yo. Melchie Dumornay ki te bay yon pas a Batcheba Louis nan premye match la, epi nan dezyèm match la ki make sou penalite. E pandan tout match la, nou te wè se te li menm ki te agoch, ki te adwat, ki te vrèman, m pa konn si n te wè gòl Vitinha te fè, sorry, pas Vitinha te fè bay Doué, kote Vitinha te kòmanse ap pran boul la depi nan menm kan pa l la, pou l bay pas, pou l vire, pou l tounen. Se te konsa Melchie Dumornay t ap eseye fè pandan tout match la. Men malerezman, te manke gen koneksyon avèk lòt jwez yo e ki vin fè ke Melchie Dumornay pa t briye jan pou l te briye nan match sa. Men se yon jwez vrèman, se yon, panse ke Ayiti se vrèman gen chans, si m kapab di l konsa, ke lefèt ke l gen kalite jwez sa lakay li. E m panse se pa sof grenn Melchie Dumornay ke nou gen, men malerezman, sitiyasyon peyi, ou konprann, nan moman la, m pa konn depi kilè ke nou eseye fè yon ti chanpyona pou medam yo, kote nou kapab nou kapab jwenn kèlke fi kou gason, pou nou kapab jwenn ki moun ki vrèman enteresan, nou kapab repeche pou nou di ok, nou kapab moun sa yo, nou kapab fòme yo, pou yo kapab vin foutbolè oubyen foutbolèz nan 5, 10 an ankò, men malerezman peyi a pa gen sa ladan l ditou, ditou. Donk nou pa konn konbyen Melchie Dumornay ki gaspiye pandan 2, 3, 4 ane sa yo la. Epi m panse ke lòt fè makan ki te gen nan match sa, se lefèt ke Wi. Donk, pandan 2 seri sa yo, sa m t ap vle di, pandan 2 seri sa yo, m panse ke si Nérilia Mondésir te la, malerezman, Nérilia Mondésir, daprè sa m tande, sanble se yon kesyon, bon, kòm dabitid, Ayiti toujou ap gen pwoblèm sa yo. Kesyon viza, jwez lan pa arive jwenn viza, se sa k fè l pa t vini Kanada. Men nou te wè klèb jwez lan te deja poste, yo di ke seleksyon nasyonal rele Nérilia Mondésir, byen antandi. Nérilia Mondésir, li te gen pou vin patisipe pandan 2 match amikal sa yo. Men sanble jwez lan pa t gentan jwenn viza Kanada pou l te rive, donk malerezman Nérilia Mondésir pa t jwe 2 match sa yo. E m panse ke li t ap fè yon byen fou avèk ekip nasyonal la pandan 2 match sa yo. E m panse ke vrèman Melchie Dumornay t ap kontan genyen Nérilia Mondésir e pa bliye Nérilia Mondésir depi lè li ale nan e al jwe Etazini, nou wè se yon jwez ki vrèman fò fizikman e teknikman ki amelyore tou. Pa bliye chanpyona Etazini an vrèman, byen ke nou konnen dabitid depi chanpyona pa an Ewop, nou pa twò pale de li, yo pa twò ba l valè, men nan chanpyona kote medam yo la nan ki ap jwe Etazini, se vrèman top, top, top nivo. Nou kapab wè jwez lan vrèman pwogrese e sitou fizikman. M panse ke l t ap fè yon byen fou avèk Melchie Dumornay si jwez sa te prezan pandan 2 match sa yo. So, m panse ke an gwo e an laj nou fè yon ti pale de match amikal Etazini, m di Etazini, sorry, Kanada epi Ayiti. Nou te di ke nou pa t ap twò rete, bon, sa fè lontan ke nou pa pase sou chanèl la, ki di ke fòk nou kapab pote kèlke live ba nou, e pa bliye pral genyen Gold Cup nan jou k pral vin la yo. Ayiti ki ap an konpetisyon le 15 jen fas a ekip Arabi Saoudit lan. E m panse ke aprè chak grenn match, n ap kapab live pou nou pote avi nou, analiz e sou match sa yo. Donk, avan ke nou ale, nou kapab fè yon ti pale de coach Malou. N ap fè yon ti pale de coach Malou pou n di kisa nou wè de coach sa, kisa nou panse de li. Men avan menm ke m pale, m ta anvi jwenn kèlke avi moun nan kòmantè a pou n di nou kisa n panse de coach Malou, hein. Se yon coach, m kapab di ki vrèman chanceux, paske m kwè se youn nan coach, se youn nan ra coach, pandan l vini la, se ki jwenn anpil match amikal, ki genyen posiblite pou l eseye e fòmasyon taktik li, ou konprann, pou konn kòman lè l prale nan konpetisyon, kòman pou l abòde match yo. Ok. Bon. Sa m ka di de coach Malou? Bon, avi pa m, m panse ke anpil, anpil, anpil Ayisyen k ap gade match, nou vrèman, vrèman emotif. Paske nou gade match yo vrèman sou emosyon, paske m konnen foutbòl la se sa, se pasyon. Nou renmen peyi an, nou renmen wè lè jwè oubyen jwez nou ap jwe. M panse ke Ayisyen an swa se konsa, se konsa nou, nou vrèman, vrèman emotif. Men nan foutbòl la, pafwa nou vrèman egzajere. Kòman nou kapab konprann anviwon, bon, dizon ke coach sa, se match amikal li deja jwe avèk ekip nasyonal la. M panse jiska prezan, li fè pwen. Men m pa wè pou ki rezon, paske m jije t ap swiv kèlke kòmantè kote nou ap joure coach lan, nou gentan ap di coach lan vrèman, olye nou rele coach lan Malou, n ap di l malouk. Paske m pa ret kwè ke vrèman sou yon grenn match oubyen de match, nou kapab jije vrèman, vrèman yon coach. E sitou lè nou wè ke taktik, apwòch e coach sa ki vrèman diferan konparativman avèk lòt coach ki te vrèman gen yon plan defansif, men coach Malou vrèman ki plis ale a lofansif, kote l ap vrèman pran ekip yo nan mwatye tèren pa yo, vrèman pran ekip yo depi nan 16 mèt pa yo a, epi pou kapab atake yo dirèkteman. Byen ke nou konnen se yon, ya, lè w jwe konsa li vrèman danjere, men kanmenm ou gen anpil posiblite si w vrèman, vrèman se yon ekip ki ki vrèman aktif e ki vrèman kapab konkretize aksyon ke li jwenn yo. M panse ke ekip la pi fasil pè w olye ke w pè ekip la, paske ekip la ou anpeche jwe boul e anpeche w anpeche jwe boul la, ou deja nan 16 mèt pa l la e ki kapab di ke ou nan 16 mèt yon ekip, se deja di ke ou fasil pou mete ekip sa an danje e fasil pou ba l gòl. E nou tout konnen pi meyè fason ou kapab defann, se ap kapab atake. Donk, m panse ke avèk le tan, donk, m pa di coach lan vrèman se yon bon coach, m pa di ke l bon, men jiska prezan, m panse ke nou sipoze bay coach lan tan pou l kapab eksprime e fòmasyon taktik li, plan li genyen pou ekip nasyonal sa. E m vrèman kontan lefèt ke coach sa li jwenn anpil match amikal, epi ki match amikal, ce sont des grandes équipes. Donk, n ap ret tann, n ap ret tann pou n konnen e nan jou k ap vini la yo, èske Ayiti prale nan konpetisyon e kisa li genyen pou li met nan konpetisyon sa yo. E m ta swete nan konpetisyon, sitou nan konpetisyon CONCACAF yo, nou bouke wè Ayiti ki ap pèdi 1-0 oubyen 2-1, epi nou di ke se abit ki fè nou pèdi match lan paske yo te ba nou yon katon wouj oubyen yo te ba nou, pa t gen penalite, yo bay penalite kont nou, oubyen tou yo ban pil tan adisyonèl. M panse ke jan de sitiyasyon sa yo, se nou menm ki pwovoke yo, paske si nou deja kouvri tout yon match, m pale de kouvri, sa vle di ke ou domine match la, w ap mennen, ou fè gòl, ou fè 2, 3 gòl deka, epi ekip la li menm an swa l deja pè w, m panse ke gen yon pakèt sitiyasyon ki p ap rive nou, m panse ke se jan de senaryo sa yo pou nou mete nan tèt ekip ki ap gen pou vin jwe avèk nou yo. E m panse ke avèk le tan, n ap vin gen konfyans. M panse ke ekip la ap gen pou l amelyore. Yeah. So, byen ke li deja trè, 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 trè ta. Donk, m te jije ke li te bon pou m te pase. M te jije ke li te bon pou m te pase nan kay la, pou m te fè ti live sa. E m panse ke n ap genyen pou n jwenn plis bagay nan jou k ap vini la yo. Live yo ap pi byen, pi byen estriktire, n ap gen vrèman vin avèk des images pou n kapab ilistre sa nou gen pou n di yo a chak match, e ke sitou nan Gold Cup lan la, epi Ayiti gen pou l al jwe eliminatwa Coupe du Monde, epi san oubliye nou genyen ti mesye U17 yo ki ap an konpetisyon nan mwa novanm la la. M panse gen anpil bagay, gen anpil bagay nan jou k ap vini la yo pou n pale. So, se te anpil plezi pou m te avèk nou aswè a, apre match Ayiti fas a Kanada, kote Kanada te bat Ayiti 3 a 1. Men, an global, se te yon match ki te vrèman ouvè, kote seleksyon ayisyèn nan pa t timid pou l te antame match yo, pou l te jwe, e pou l te eksprime kisa ideyoloji coach lan vrèman, se te klè, ki te vrèman pa rete nan kan nou, vrèman pran Kanada depi nan 16 mèt tèren pa l la, epi pou nou wè si nou kapab fè yon pressing ki vrèman wo, epi pou nou kapab atake ba yo gòl. Men malerezman, se te yon ekip Kanada ki te vrèman ase fòt, ki pa t bay Ayiti posibilite a. Men malgre sa, sa ki te vrèman enteresan, se ke pandan 2 seri sa yo, yo kontinye fè l. Anpil moun ap di, bon, nan premye a, li pa t pote fwi, poukisa nou fè l nan dezyèm nan? Men pa bliye, lè w ap fè yon plan, se pa nan premye 2, 3 match yo ke w pral kòmanse wè chanjman. Donk, si nou kapab pran anpil, anpil egzanp devan je nou la, n ap wè Paris Saint-Germain de Luis Enrique, se te yon ekip ki te vrèman prèske, prèske, prèske elimine nan Lig dè Chanpyon sa. Men kounye a, m panse ke se istwa ki, anfèt, se le tan ki ap rakonte nou istwa a, kisa Paris Saint-Germain ye kounye a. So, m panse ke anpil fwa, nou pa atenn objektif nou, se paske nou pa gen pasyans. Anpil fwa, nou pa atenn sa nou te vle ye, oubyen nou pa gentan wè yon bagay, se paske nou vrèman nou twò prese. M panse ke Ayisyen genyen sa lakay yo. Yon pwojè pou Ayisyen, pou l ta bon, fòk li ta dire. Fòk li ta dire maksimòm yon semèn, 3 semèn, yon mwa, tout o maks. Apa de sa, pou tout pwojè ayisyen, depi w ap pale de 1 an, 2 zan, ki ta di li twò long, yo pa nan bagay sa. Se sa k fè ke, e menm nan sitiyasyon peyi nou, nou pa kab pa p jwenn yon moun ki kapab dire pou fè yon pwojè. Donk, nou p ap pale twòp, se te vrèman yon plezi pou n te la avèk nou, pou n te pale de foutbòl lokal ekspatriye nou yo. E m panse ke nan jou la, n ap gen pou n pale plis koze. So, nou pa rete. M espere ke nou te enjoy live sa. Bye bye tout moun, à la prochaine pou lòt videyo.